N ap raple w lè w abòne oswa subscribe chanèl nou an, lè w like oswa j'aime videyo a, lè w kite yon kòmantè, epi lè w pataje l oswa share li ak lòt moun pou sipòte bèl travay ke n ap fè yo. Mèsi. Jodi a nou pral gen chans jwenn 3 videyo. Kòm pral gon festival fim sou manman sòti 30 avril rive 30 me, n ap fè w viv 2 tèks sou manman ak yon sketch. Ann pati avèk Louna Kabrè. Mwen se yon òfelin. Jodi an m pa gen yon manman pou ki tande m. Men, ou menm ki gen yon manman nan sal la, tande sa. Kòman w ta vle? Kòman ou ta vle kè m pa senyen, lè se nan ke wòb ou mwen reveye m ap plenyen? Pou mwen, ou te yon pye bwa ki chaje ak fèy, anba chalè lavi a pou m pare solèy. Depi 14 an nan relasyon n, manzè lanmò met fren, tout kouplè lavi m se lanmizè ki refren. Imilyasyon ak desepsyon se fidèl zanmi m, tout kote m pase toujou avè m. Kòman ou ta vle, manmi cheri? Nan je w, mwen te yon jaden k ap fleri. Jodi a, ni nan tò ni nan rezon, m se yon bèf san ke paske òfelen pa gen padon. San rete, yon rivyè dlo ap kouri nan je m. Se vre, Jezi pa janm kite m pou l pa soulaje m. Men, sikatris nan kè m p ap janm geri chak fwa m gade kòman m ap soufri. Yon manman se yon antèn natirèl. Ekran lavi w pa ka pa fè grenn si w pa ret branche l. Menm si ou ta wè l gen anpil laj, chanèl lavi w ap toujou bay bèl imaj. Tout bèl flè gen yon jou pou l mouri. Menm si ou te bay lò ak dyaman, nou pa konpayon pou lavi. Se sa k fè, ou menm ki nan sal la ki gen yon manman, pa tann se lè l mouri pou bay akonpayman. San sa, kè w p ap janm sispann senyen. Josnel Joseph li menm ap poze kesyon. Kiyès ki ka ranplase manman? Di mwen non, èske gen yon repons ak yon kesyon si oze? Yon manman se yon pyès enpòtan ki ta dwe fete tout tan. Ak sèl ak yon ti panye kachiman, pitit li rive savan e menm debouche sou prezidan. Nan famasi gen grenn kalman, nan mache gen anpil grenn kachiman, men ou pa fouti jwenn yon grenn manman, gade l konsekan. Pito chak jou manman te fete, paske se jou sila li jwenn anpil respè nan men pitit nan yon sosyete. Zanmi m tande, pèsonn pa ka ranplase manman sou latè. Fredi pa fredi, chalè pa chalè, li pa janm pa soti pou pitit l al bouske lavi. Malgre li konnen twò prese pa fè je louvri, avni pitit li li bezwen wè nan yon peyi. Men pi devan, manman pa janm jwenn garanti. Pafwa pitit konn pran l, joure l, choute l e menm di l salopri poutèt li pa konn li ak ekri. Manman pòv se manman, manman rich se manman, manman machann chabon se manman. Mwen sonje bèl ti chante ou te konn chante pou mwen a chak fwa mwen pral dodo manman e ki te pati konsa. Dodo ti pitit manman, dodo ti pitit manman. E si ou pa dodo, dyab la va manje w. Se te ti chante sila ou te konn chante pou mwen manman. Mwen santi mwen tris, mwen santi mwen tris. Mwen santi mwen tris paske mwen pèdi yon èt pou mwen li te konn fè sakrifis. Nan minit sila m ap ofri yon omaj ak tout moun ki ak dlo nan je. Mwen konnen pou ou li te vo plis ke je, men elas li vwayaje. Zanmi m pran kouraj pa dekouraje. Pou manman, lari a te mèt pa bon, jwèt la te mèt makawon, li pa janm pa soti pou pitit l al bouske lavi nan tout direksyon. Dèfwa pitit konn pran l, joure l, choute l. A, e bagay ki bay demanjezon, demen lè pitit kòmanse ap make pyon nan yon nasyon, kòm pi gwo rekonpans, se mepri san rezon. Men, kiyès ki ka ranplase manman? Di mwen non, wi, di mwen non, èske gen yon repons ak yon kesyon si oze? Epi tou manti pa fon avèk Vokasyon Stars. Wi, se kiyès? Frè Apolon. Oh, frè Apolon. Antre non. Bonswa, madan Plas. Kòman w ye, frè? Ah, sa va, nou la, nou la avèk Jezi. Oh, frè Apolon. Oh, pastè Belfort. Sa k ap fèt? Ah, m byen jwenn ou la, pas. Sa k pase? Bòn nouvèl pou ou. Ki nouvèl? Pas, ou wè konstriksyon legliz la, sa ap resi fini. Kòman sa? M di w l pral fini. Pral fini. Ou jwenn yon ekip misyonè pou legliz la? Eh misyonè k ap blofe moun sa. Non. Se pa la avè m. Pas, talè a la. Bon, e sa k mennen m la? Ou wè jan w ap fè lekti sa la? Konsa pandan m lakay la m ap fè yon ti lekti. Epi yon ti kabicha pote m ale. Pandan m nan dòmi an, m wè yon jenn ti demwazèl ki parèt devan m. Li di, m wè w ap soufri lontan, m konn kè w, men sa m ba w. Sa w konnen l ban m? De bout bòlèt, 08 42. 08 42, pas. Frè Apolon, pase men nan zye w. Ou gen dwa nan rèv la toujou. Antanke kretyen, ou konnen byen ou pa gen dwa jwe aza. Pas, ou pa konn yon pwovèb ki di ou pa konn kote dlo pase l antre nan melon? E menm jan an, ou pa konn ki wout Bondye ap pase pou l delivre nou. Antouka, pas. Mwen, m pral tcheke yon ti kòb prete m al jwenn tande, pas. M fè peche sa. N a pale, pas. Oh, pas, sa w sot fè la? Ou konnen, pandan n ap evanjelize la, si Bondye pale avè n, li di, antre la, preche moun yo bòn nouvèl la. Ou konnen n pa ka fè tèt rèd. Ah, oke. Enbyen pas, ban m gentan al bay ti levanjil pa m nan avan yo fèmen, tande. Antre la, preche moun yo bòn nouvèl la. Enbyen pas. N ap raple w lè w abòne oswa subscribe chanèl nou an, lè w like oswa j'aime videyo a, lè w kite yon kòmantè, epi lè w pataje l oswa share li ak lòt moun pou sipòte bèl travay ke n ap fè yo. Mèsi. Poukisa n ap fè sa? Kòmsi m pa tande nan zòrèy mwen. Ann ale, rekòmanse menn. Wi. Ou t ap gade l menn.